Salut, salut, kòman nou ye? Mwen espere ke nou anfòm. Mwen menm, bò kote pa m, mwen anfòm par la grâce de Dieu. Si w ap gade nou pou la premyè fwa, non pa m se Martine. N ap di w byenvini sou chanèl nou an e n ap mande w pa kite videyo a, pa kite chanèl lan, pa fin gade videyo a pou w pa abòne ansanm avèk chanèl lan. N ap di mèsi avèk 182 abòne nou yo. Waw, mwen santi chanèl la ap pwogrese ti pa ti pa, sa fè m anpil plezi. Mèsi avèk chak grenn moun ki te la avèk nou depi nan 0, depi nan 1, 0, 1, pou jiska mentnan yo toujou la ap sipòte nou, yo toujou pataje, kòmante, like videyo nou yo. Mèsi a chak grenn moun ki toujou kòmante, mèsi a chak grenn moun ki toujou like, mèsi a ou menm tou ki toujou gade videyo yo men ki pa kòmante, nou di w mèsi paske ou toujou gade videyo. Lòt ti bagay, m ap mande nou silvouplè, lè n ap gade videyo, m ap kounye a m ap fè yon jan pou m pa fè videyo long, pou nou kapab gade videyo a jiska lafen. Pa avanse videyo yo, gade yo silvouplè. E ou menm k ap gade ki poko abòne, si w pa konn kijan pou abòne, n ap mande w pou gade anba videyo a, w ap wè yon kote ki ekri s'abonner, w ap jis klike sou s'abonner. Epi w deja abòne. Apre sa, y ap ba w ti klòch notifikasyon an ki make abònman konfimasyon. W ap klike sou ti klòch lan. A chak fwa nou lage yon videyo sou YouTube, w ap se pami yonn nan premye moun ki resevwa videyo nou yo. Deja nou di w mèsi e byenvini sou chanèl la. Jodi a kisa mwen pral pale? Jodi a mwen pral pale de frajilite rezo sosyo yo. Jan rezo sosyo frajil, spesyalman Facebook. Pou moun k ap lage foto agoch adwat, menm si m gen de twa foto, men m gen kèk tan m pa lage foto jan m konn lage lontan, men mwen gen de twa kèk foto sou Facebook. Nou pral pale de sa, de frajilite rezo sosyo yo. Se yon bagay ki atire atansyon m ki fè mwen di ke mwen pral pale de sa e m ap eksplike nou rezon ki fè ke mwen pral pale de sa. Si w ta renmen konn kisa m pral di, gade videyo a jiska lafen, n ap tounen. Wi, jan nou te di an, kisa nou pral pale de rezo sosyo? Semèn pase, gon bagay ki atire atansyon m. E gen yon dam ki mouri men se etat Gonayiv li mouri men m pat ko konn kòman li mouri mwen byen ansanm avèk yon sè l sèlman m konnen l mouri men m pat konn kòman l mouri epi nan menm semèn li mouri an mari m nan resevwa yon voice epi avèk foto ti dam nan ki di konsa Ti dam sa rele tèl moun, li rete tèl kote, yo bay kote moun nan rete an, epi yo envante yon kòman, yon mòd, yon jan, yo envante yon lanmò pou li, oke. Kounye a, m di kèt, sa vrèman fè m mal pou yon jèn moun, pou yo fè l sa epi pou l mouri nan yon eta parèy konsa, pou yo maspinen l, pou yo bat li jous li mouri konsa, sa vrèman fè m mal, se yon jèn parèy mwen, ki soti menm kote avèk mwen, men se nan yon zòn rekile nan vil Gonayiv, men li gen yon sè l ki rete Gonayiv ke m konnen. Sa vrèman fè m mal, m di a fò m mande sè a, si se vrè, si se vre. Kounye a, lè m mande sè a, m ekri sè a, sa l te genyen? Sè a di, a entèl kouche depi mwa novanm, li pa leve non. Li kouche depi an novanm, epi li mouri mwa janvye a. M di, kisa? Epi m tou pa di sè a, men kòman foto sè l la ap sikile avèk tout yon voice sou tout gwoup WhatsApp. Ap di ke ti dam nan yo ba l yon metye, yo di l se doktè, epi se pandan l ap soti wè yon pasyan ki pa menm ka peye l, vòlè Gonayiv kwaze avèk li, epi yo tèlman bat li, lè paran l leve nan demen maten, yo jwenn li mouri sou kabann lakay li. Pandansetan, moun nan kouche depi an novanm, E moun nan pa menm konn sa ki, kòman m ta di? Li pa menm konn kòman pou l kenbe yon sereng pou l bay yon moun yon piki. Yo di se medsen li ye, li t al etidye Kiba. Kote yo jwenn foto l? Sou rezo sosyo, moun nan pran foto l epi, m pa konnen si se moun nan bezwen atire atansyon, epi li fè kalite de travay sa. Nou pa konn wè tou, n ap resevwa yon seri de mesaj, yon timoun ki fèt avèk men l tou louvri. M resevwa mesaj sa plizyè fwa, a men l tou fèmen, padon. Mwen resevwa mesaj sa plizyè fwa e chak mwen resevwa mesaj sa, se yon timoun diferan. Sa l ye, se yon seri de moun ki ap pran foto moun epi pou y ap fè afè yo ansanm avèk li. Yo pran foto moun, pibliye sou tout gwoup WhatsApp, sou tout sa yo jwenn yo pibliye foto moun. Ou menm menm ki konn ap pede lage foto, ou pa konnen, ou gen dwa ap mache la epi sa w tande a, ou mache, w ap mache epi foto ap sikile dans le monde, wi. Nou wè jan rezo sosyo frajil, jan Facebook frajil. Mwen menm gen moun m konnen ki pa mete foto yo sou rezo sosyo, ki pa lage foto yo sou Facebook. Franchman, yo vrèman gen rezon. Se lè mwen wè kalite travay sa pou Ayisyen ap fè kalite travay la, travay sa pou yon moun kouche depi an novanm, li mouri an janvye, epi pou yo fè yon kalite manti konsa, pou m pa konnen si se pou yo kapab denigre moun nan zòn kote ti dam nan rete a oubyen si se atansyon moun nan ap chèche pou l fè yon kalite de travay konsa. Sa k fè mwen eksplike nou sa, mwen vle ke nou pridan avèk foto nou yo lè n ap lage yo sou Facebook. Si nou ta kapab fè yon jan pou moun pa ka pran foto nou, li t ap bon. Bon, m pa konnen si gen posibilite sa sou Facebook, men si ta gen, li t ap vrèman bon lè w mete yon foto pou mete yon kle, m pa konnen, yon kòd pou moun pa ka pran l, paske Facebook bay nenpòt moun ka pran foto nenpòt moun sou Facebook pou l fè sa l vle. Fòk nou fè trè atansyon avèk foto nou, foto pitit nou, paske moun yo fè sa yo vle ansanm avèk foto yo. Yo ka, pitit nou pa gen dwa poko janm konn al etranje, epi foto pitit nou ap pwonmennen nan tout aletranje, tè etranjè, foto yo ap pwonmennen nan tout òganizasyon yo, nou menm tou foto nou ap pwonmennen, nou pa konnen moun ap fè lajan ansanm avèk nou, ansanm avèk foto nou, san nou pa konnen. Fòk nou fè trè atansyon ansanm avèk ki jan de moun n ap byen tou sou Facebook, ki jan de moun n ap frekante sou Facebook. Gen moun, moun nan pa bezwen konnen w, pa gen yon moun ou gen lyen avè l sou Facebook, l ap voye demand d'amis ba ou. Mwen menm depi m pa konnen w, depi m pa wè w byen avè m, bon menm pafwa m konn wè w byen a moun pa m, depi m wè m pa rekonèt ou, m pa reponn demand ou. Fòk nou fè trè atansyon, se sa mwen te vin di ke fòk mwen pataje l ansanm avèk nou pou mwen montre nou jan rezo sosyo yo frajil, sitou Facebook. Moun ap mache pran foto moun, ou gen dwa ap mache la epi sa w tande a, e ou wè yo voye yon voice, lè w gade foto w ap sikile tout kote, epi yo di konsa, dam sa n ap gade la, Jezi te voye di l konsa pou l te mache preche pou li, si l pa fè l, l ap fè l tèl bagay, l ap tiye l, si l fè l tou, l ap fè l tèl bagay, epi li te fè, jan yo konn di, jan moun yo konn di nan mesaj yo, li te resevwa pawòl la, li pa t pataje l a tan moun, epi li mouri. Ou pa janm konnen, gen dwa se foto pa w. Se ou menm. Avan yè m ap gade yon foto, yon voice yo voye ban yon timoun ki te resevwa pawòl. Mwen wè l tèt koupe a yon kouzin mwen. M di, o, sa se pa entèl. Se lè m gade yo di non, se pa li menm. Men tèt koupe. Mezanmi, fòk nou fè trè atansyon, jan m di an. Trè atansyon ansanm avèk rezo sosyo yo. Bon, si nou te ka pa lage foto, kòm nou pa ka fè pa fè ti foto nou pou nou ap fè ti chèlbè nou, men rezo sosyo yo frajil. An nou eseye lage mwens foto, epi gade. konn ak ki jan de moun n ap byen, konn ak ki jan de moun n ap pale lè nou sou Facebook. Se ti konvèsasyon sa m te vle fè avèk nou jodi an. Mwen di nou mèsi paske n ap pran tan nou pou nou gade videyo a. Mèsi avèk chak grenn moun ki pral kite yon kòmantè, ki pral like videyo a, ki pral pataje l ansanm avèk tout moun ke li genyen sou kontak li. Mèsi, se te zanmi nou Martine. N ap kwaze ankò nan yon lòt videyo. Tchaw tchaw, à la prochaine. Mwa! Bye bye!